Ou kapab legalize tèt ou. Ou kapab legalize tèt ou, medam, mesye. Li pa yon bòz, non. M panse ke ou gen yon smartphone nan men w, ou gen entènèt, al monte sou entènèt, al chèche, w ap jwenn tout detay kòman e kijan ou kapab fè pwosesis sa. E si toutfwa ou pa kapab, ou ka chache yon moun ki espesyalize yo nan domèn nan, y ap ede w pou kapab reyalize ti kanè sa. L ap enpòtan anpil, medam, mesye. De jou an jou gen yon ti nouvèl kanmenm k ap tonbe. E nou konnen nou la nou menm pou n swiv tout ti aktyalite jan l ye, n ap pote l ba ou. Sa se yon bon nouvèl li ye. Sa se yon bon nouvèl toujou. Paske gen yon pakèt Ayisyen ki te pè envesti, gen ki gen biznis yo tou. Èske w konprann? Ki toujou gen krentif. Ebyen, avèk pwosesis sa a, ou lib pou fè biznis nan peyi a. Hein?